Ou se yon moun ki pa dòmi. Dòmi. Bal kouche m ap dòmi la. Bal fè yon bèl dòmi. Dòmi, mwen pral byen. Oh, telefòn mwen fè. Ki telefòn ou gen la? Se sa yo rele Note 9 la, wi. Ki bèl konsa? W ap konn jòj. Oh, wow. That is so. Bon, mesdames et messieurs, je suis vraiment désolé parce que tout à l'heure, telefòn nan te... Eh, Marquise, pale non. Telefòn nan te dead. Telefòn nan te dead. Donk, m kwè nou pale ase sou dosye sa. E nou pa vle fè gwo san, paske Nou pa nan pale de sa ankò. Se yon kesyon de opinyon. Chak moun gen opinyon pa yo. Donk, nou klotire chapit sa. E nou swete w pral pase yon trè bòn sware. Non, men yon trè bon maten, paske se deja maten. Yeah. Answit, nou eskize nou paske talè a, live lan te yon ti jan froz and freeze, paske telefòn nan te mouri. Donk, Telefòn mwen mouri. Yo tiye telefòn mwen kareman. Kontan men la m gon dòmi k ap pete zye m. Epi l pral jis Miami. Epi m pral jis Miami. Epi m jis West Palm Beach kounye a la. Epi se konsa. Kè m fè m mal pou li. Passez une très bonne soirée. Que Dieu vous bénisse. Restez avec la paix. Epi pou n fini, medam, sispann manje lajan nèg ke w pa renmen. Point blank. Pou vakabon pa foure kouto sou nou tankou kochon deng, sispann manje lajan nèg ke w pa renmen. M ka konprann ke w ka dans le besoin, ou ka nan sesi. Pafwa ou pa fin fè yon nèg fin tonbe damou, ou fin ba l bon jan ti kichòy, if you know what I mean. Ou ba l bon jan ladousè, ou fè nèg la adikte, ou fè nèg la, you know, epi ou pral di l ou pral kite l. You know, an menm tan tou medam, fò nou fè bagay pou nou gen rezon. Ou konprann? Fè bagay pou Pou gen rezon. Ou konprann? E pafwa nou konn di, ah, m pral fout misye yon bagay crazy la, pitit. M ap fout flank li, se grenn lajan k nan mouda pòch li. Epi se lè sa ou tonbe. Paske, wè nèg ke w pa renmen, se li w bay pi move eksperyans lan pou l pa ka retounen nan ou menm ankò. Ou konprann sa m ap di w lan? Menm si misye te ba w 10 000 dola pou la premye fwa, but ou make sure w ba l yon bagay, like, ou pa pèdi tan w, you know what I'm saying? Ou pa ale de tèt jiska pye pou nèg ke w pa renmen. Ok? Dayè se yon ti lajan w ap sove. Pwoblèm mwen gen ansanm avè nou, nou fè bagay yo menm jan de ni avèk ni nèg ke nou renmen, ni nèg ki pa renmen. Sitou depi nèg la ap montre grenn bak. Li pa bon. Wè, gen nou di bon, m konnen misye pa tip mwen, but m ap pase pa tip lan. Pa dèyè, epi m ap ba l tout sa l bezwen. Menm, m pral fout misye yon something something avèk glas. Sa vle di? Sa vle di li pran yon glas, li mete de bò, de, nan de bò, epi l ap gagari. Huh? If you know what I mean. Hey, baby! So, we gotta try that. Yeah, ki vle di, oh, piti, se gwo koze, wi. Yeah. Tèt chaje, gen bagay m pa konnen, ti moun mwen ye. Ti bebe. Epi bouch yo dous. Epi sa k pi mal lan, ou bay nèg la dout boul dous jodi an paske ou poko dekwoke 5000 dola, 10 000 dola nan men li. Gade se papi. Papi, yo gon mo di, papi, tu as déjà mangé, papi? Papi, qu'est-ce que tu veux manger ce matin, papi? Papi, ou konnen m pa renmen lè w pa manje, e vre? Al kwè sa non. Marquise, wè ti medam Ayiti yo, anpil ladan yo vòlè yo ye vre. Konn ap swiv nou wi. Oh, men, bebe, se bebe. Bebe! Ou poko manje. Men ni, eh. Ay, ou se Kaline. Kaline. Bon m al blofe misye. Bebe, alo, bebe? Oh, papi, ou konnen m pa renmen lè w fè tout lajounen w pa rele m. Se vre, ou fè m enkyete, papi. Ou wè, depi w, mesye, aprann sa, ti mesye k ap viv isit yo. Depi w wè fanm Ayiti kòmanse ap di w papi, bebe, ou mèt atann, sou twazyèm fraz la, s on bil li pral ba ou. Ban m ba w egzanp lan. Oh, papi, ou oke, cheri? Non, pase pou yon rezon ou lòt m kouche la epi w vin nan tèt mwen bouch. Epi m deside, m di ban m wè si cheri m, ban m wè si baby m oke. Ou si ke w oke papi? Oh, papi, yon lòt bagay, pa bliye manje non papi, fò w manje wi papi. Men papi fò w manje se, manje pou mwen baby. Pwomèt mwen w ap manje wi baby. Anmwey. Ok baby. Mwah. That's my baby. I love you too. Oh, baby. Ou sonje bagay m t ap pale w lan, baby? E manti m ap fè, e vòlè men konsa wi vre. Wi baby, ou chonje fakilte, kou fakilte m t ap pale w lan. M ale m tande y ap mande w afè de 2000 dola. M pa gon dola la, m pa konn kòman m ap fè m al. Sa e zanmi a bò kote la. Yeah. Wi, papi. Anmwey! Genlè m pral viv Ayiti, m pral viv Ayiti. Paske si m ap viv Ayiti, m gen enpresyon m ap voye l pou mwen? Papi, m pa vle w fè gwo efò si w pap kapab, ou pa oblije non. Oh, w ap voye? Oh, papi, I love you. Pafwa yo di w I believe you tou wi. I believe you. Al kwè se vre non frè m. Kounye a lè yo fin demanje, ban m di w byen, medam Ayiti m konnen nou byen, lè yo fin manje règ lajan manje nèg la yo pa bezwen l ankò oubyen yo sispèk misye men kounye a la fanm, fanm papi, papi. Alo? M okipe. Oh bon, tout jounen m ap rele w. Oh oh. Oh bon, si m gen yon bagay m ta fè pou m te oblije ap rele w. M panse si w pa bezwen m pa si w pa bezwen m prale wi. Enben m ale. Oh. Bon, te toujou gen tan pou mwen, epi kounye a pa gen tan ankò. Tu vois? Yep. Bagay yo pa ka fèt konsa, mesye. Yep. Yeah, li pa ka fèt konsa, man. So, wi, se yon papi yo pale vre, wi. Yo bezwen kòb. Papi. Mwen, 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 depi yon fanm ap vin nan bò inbox, w ap rele m baby, ou fè kè m kase. M ap di, oh! Ou kwè l wè m sanble yon nèg ki gen kòb? Bebe. Bebe. Non, e pa baby, bebe. Bebe. Bebe, se moun Ayiti, e moun isi yo di baby. Yes, moun, epi lè yo bezwen pwomote yon ti kat pou yo menn. Papi, ou konnen m gen pwoblèm lè m pa ka pale ansanm avè w. E m pa gen kòb kat pou m pale ansanm avè w, baby. Mwen mete just pou 5 dola sèlman pou nou pale, manti. Ou konnen ti kouzin mwen an te vin lakay la, li itilize telefòn mwen, m pa konn lè li itilize tout kat mwen yo non. Yeah right. Nou sanble ak yon koup. Non nou pa koup, sè a frè nou ye. Li pa type mwen. Mari m nan sexy. Very sexy. Dekrive sexy. Oh oh! Yeah. Mine sexy. Dekrive sexy m fout di w. Chak moun gon sexy pa yo. Dekrive sexy m di w. Mine is sexy. Mande w dekrive sexy. Sa m genyen an li sexy. Bon. Li, ok, mine sexy. Li vrèman wo. Li vrèman fit. Li pa gen pyès fat. Ok. Mwen ke se serye. Ok, m konnen m pa robot, lòt semèn nan m pral fè surgery an, y ap koupe yon pati nan pye a, yo mete yon lòt fèk yon ti jan like at least Eh, pa m nan pou m wo. M gentan gen pa m nan wo. Oh, oh. Moun nan tou kout kou yon ti kout pat la chache nèg ki wo. Wi, ki jan m fè pa chache nèg ki wo a. Ah! Gon moun ki di li pi cute pase Mawola. Genlè gon moun ki konn Mawola wi. E pa vre, moun nan pa konn mari m nan. Nope. Mari m nan pi cute. M pa di l pa cute. Oh, wè, wè, èske w wè jan Ben, Benner, èske se konsa non an pwononse? Ou la toujou, dam Citizen nan? Wi. Yeah. Ok, yeah. Benner, men, Benner, men sa sè m te vle fè santi ke, omwen dam nan ta mouri pou yon nèg ki citizen, se pa yon nèg ki a rezidans. Wi, e pa yon nèg ki a rezidans. Li ta konnen yon lè ke misye ta gen yon ti bagay ki pran li ta rantre manman l, rantre frè l, rantre sè l, paske l citizen. Citizen, exactement sa. So, sa ke m ap pale la, mwen menm, tout kò fanmi m, nou antre isi, nou tout citizen. Yeah, m di sa an gran jan. Ok, sa e manti l ap fè, mwen m pa citizen. M pa konn sa l ap di a la. M pa citizen. So, pa bay manti la. Pa bay manti. M pa bay manti, m pa bay manti, m pa citizen. Bon, bon. Ok. Bay ti pyès mwen poko menm bay mwen m pa citizen. Figi di. Oh, So, lè m te di sa, m pa di sa pou m ka bagay pyès moun, non. Se nan sans jan tout moun mete kòmsi li nòmal pou mesye an jis tiye fi an. Tout moun fè kòmsi li nòmal, tout moun fè kòmsi e pa anyen, men se yon vi ki retire. Fòk nou ka wè sa tou, yon vi retire. E mesye an ak pwòp bouch li ki te di l, paske lè yo te mande l kote l t ap pale an, li te di konsa, li te kite green card li nan otèl oubyen kote l te ye an, li te kite l. Sa vle di, si l te yon US citizen, li t ap di li te yon US citizen. So, e sa k fè gen yon pakèt bagay, so yo ta sipoze wè kòmsi l ap bay manti lè l ap di konsa, oh wi, li te mande pou l te vin pran pitit, pou l te fè sesi. Li pa ka jis vini pou l te pran pitit la pandan li gen, li jis, gen rezidans, pwosès la t ap pi long. Pwosès la t ap pi long. Li konnen li te ka toujou pran pitit li, men pwosès la t ap pi long. Men afè bagay la vin bagay la, tout sa l ap di yo yon pakèt manti, kòmsi li jis She likes you too, Joel. She really likes you. She just said it. You like Joel, right? Yeah, I love she likes you too. I love you. Yeah. Joel, you know she's my sister. You got some money, bro? No. No. Non, se kòm sa alamòd kounye a. Don't listen to him. Men My man, my man give me everything. Bene di konsa, ban m al dèyè Citizen tou. Paske mwen wè w pran, mwen, paske mwen wè w pran le swen pou ap di sa sanble ou p ap janm mouri lè w citizen. Let me tell you something. Bene. W ap mouri kit ou te citizen, kit ou pa te citizen, kit ou whatever sa w ta ye a. But, ban m di w, lè w kite peyi w Ayiti, peyi w genyen kounye a, lè w rive yon lòt kote, gon lòt, gon lòt paj ou vle rive, gon lòt bagay ou vle ta pase. So, si m kite Ayiti, m vin isi, m gen mwayen pou m gen yon green card. Lè m fin gen green card lan, m p ap rete pou m avèk green card lan forever. I'm gonna be a US citizen. You know why? Because I can be anything I want except be a president. So don't be dumb. And sa w ap di yo la li parèt ou vrèman dumb. I'm sorry to say that. You vrèman dumb. Be a US citizen, e pa paske w p ap mouri, w ap toujou mouri. But let me tell you something. There's some stuff you can get when you are a US citizen. If I'm a resident, I cannot get it. So You if might I'm get it, smart, but if you I'm get it smart, in a longer way. If I'm smart, I go to school and go take a test to be a US citizen. I'm gonna do it and I'm gonna do it and I'm gonna do it again because guess what? I don't have a country. Haiti, let me tell you something. Haiti, jan l ye an la, tout moun parèt yo pran sa yo bezwen pou yo pran. That's it. Isi, si m ka jwenn yon bagay pou m pran nan yon lòt peyi, I will do it. You know what? Because I'm smart. Okay, let's be real here. I love Haiti. Haiti is my country. This is where I was born. This is where my belly, whatever they call that, was buried. But let's face it. You in Haiti, you're done with your education. You went to school, secondary school, university, and you become something in your life now. For you to start working, for you to start working, you have to know who. You have to know this person, this person have to know this person for them to hook you up. It's all about who you know. Forget about that you have a PhD. Forget about you have this high level education. Forget about that you went to the highest school in Haiti. This is what the country, this is where, why, you know why is that? Because we live in a country where no one put that much effort to push the country far. Everyone's satisfied with the very little they could get and fit their pocket with. That's it. If I can eat, my family can eat, or to hell with you. If I have money, my family have money, I live in a big house, I have the government money in my pocket, oh, go to hell. I can care less about you. I could care less if you eat this morning. I could care less if your kids go to school. I could care less. Why? Because I am not going what you're going through. This is the difference between United States and Haiti. United States, they put together. They help. Although they steal, because every country steals no matter what. But they do it in a way where you are not even able to see it. Because you know why? They make sure they help everyone in time of needs. When it's come to time of needs in Haiti, let's go back to the earthquake back in 2010. Do you guys remember how much money they collected for this earthquake? Billions of money, if I'm not stupid enough to understand that. Oh, but guess what? Where that money Does goes? anybody know what happened to that money? No. So you To the point that you hear people start saying that, should we really help Haiti when Haiti It's really not in even need? that. There's one thing. There's one thing. There's one thing what's going on. Yo even arete yon pakèt moun. Apre Martelly fin ale an, dola 50 lan koupe yon bon ti tan. Guess what? Ou wè moun k al fè transfè an Ayiti, tout nan pwovens yo, ou konn sa yo fè? Yo pran tout dola 50 yo sou moun yo. They still continue. They still pran l until 4 weeks ago. 4 semèn de sla, yo arete yon pakèt moun ki t ap pran dola 50 yo sou pòv malere yo, paran yo, yon fanmi voye 50 dola pou yon moun, guess what? Li rive l al pran transfè a, yo pran yon dola 50 sou li. See, that's not fair. And kounye a w ap di m konsa ke pou m pa, pou m ta rive isi, m gen, m gen, m gen jan pou m wè si m ta yon US citizen, si m ka fè yon bagay pou mwen, pou fanmi m, pou pitit mwen, pou w ap vin di m, kòmsi m ap, m p ap mouri paske m citizen. No, m ap toujou mouri, but guess what? M ap mouri, m yon lòt bagay. And another thing, and I remember some times ago, I saw someone who was talking about, oh, those that become a US citizen, you betrayed your country? What the hell are you talking about? I became a citizen so I could help my brothers and sisters who down there. Because the process will be more easy. It's not because I betrayed my country. No. In fact, if you have the nerve to take a plane or to even take a boat to come way down here. Pa here. Janm fè l. Dola 50 lan li pa egziste. Si w voye l, se swa yo kenbe l oubyen yo bay moun nan li. Dola 50 lan li pa egziste nan transfè ankò. Li pa egziste. Lè w ap voye, si w voye 50 dola bay moun nan, yo sipoze bay moun nan 50 dola. Dola 50 lan, li pa egziste ankò. So si w voye l, se yon moun ki tou pran l. Oubyen yo bay moun nan, si y ap bay moun nan 50 dola, y ap ba l 51 dola 50. Si yo pa ba l 51 dola 50, moun sa kenbe dola 50 lan pou li. Paske li pa egziste ankò. Sometimes next week, we'll have a phone where you guys could call us while we're going live, to call us, and you have, like, I think 30 minutes to ask questions or to 30 minutes, no, 1 minute to give out your opinion about whatever subject we choose to discuss, to speak about, and we can share idea like this. Like for example, whatever we've been discussed today, which is the drastic act that took place in Haiti with this criminal guy that people talking about they need to be free, which is crap. We was gonna open another line so people could talk, to call and see. I see you can speak English if you want me answer. Or if you want me answer. So, Never mind. Guys, I think it's getting pretty late, and then as you can see, my eyes is getting pretty blurry. I could barely open my eyes because I'm a work machine. But one thing m ap toujou di nou, tout Ayisyen, m ka konprann, nou ka vini, nou pa gen papye, nou pa dis, nou pa dat. Otomatikman, nou ka jwenn green card nou. Nou fin gen green card nou. Nou ka Wait, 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 wait. I'm sorry, Marcus. Man, what the hell is your problem? Look, look, how do you understand English? You know how to speak and understand, and I wish you good luck. What's that got to do with anything? This is a country. This is a country. I mean, this is United States. I mean, even people that live in Haiti, some of us know, even some Haitian people knows how to speak English without even. English is just a language that many, and everybody knows that Haitian people are pretty smart when it comes to languages. So what are you talking about? We can speak as many languages as we want. You can speak. You don't have to even be in America to speak English, my brother. They teach us English from school in Haiti. It might be different from the one that we're speaking here, but English is just a language that everybody could speak if you put your mind into it or if you learn how to speak it. And then the good thing for us Haitian people, when it's come to language, I think we are the first nation that vulnerable to learn Why you have to explain every yourself? Single languages that we could. Why you have to explain yourself to someone? It's like, you know what? It's fine. The only thing I can say, and I know on pakèt Ayisyen, lè nou, ah. Gon ki di, nou pa sou kokobe li ye. On kokobe. Petèt li ki don kokobe, pa janm konnen. But you know what, I'm not gonna even think about him saying those things. But when you know what best for you, you just gonna go forward. Marquise, ki lè w mete yon ti pèmanant nan bab mwen mwen? Whatever, Yo, red. M gen PCD la, wi. Kòman PCD? TCB. TCB. Fò m mete yon ti pèmanant ladan. M gen TCB la, wi. You want some? Wi, silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. Pa di ala traka pou Ayiti. Fò w wè dirijan yo bay kè plen. Mwen se Ayisyen, mwen renmen Ayiti, men yo fè m pè l jodi a. M ap viv nan yon peyi ki gen 43 ane endepandans. Mwen mache lè m vle, di m sa w panse. Ah. Sa bon nou di? Non. Reli kreyòl la mwen. Non, sa l di a m konprann. Li kisa l di? Li vle fè w santi ke kòm yon peyi ki yon peyi ki pran lendepandans li pou yon pakèt ane, e dirijan ki nan peyi yo pa fè sa yo sipoze vle fè. That's true. E ki vin fè w ke kounye a la menm si w lakay ou yon ti jan, ou gen yon ti pè. E men kounye a la viv nan yon peyi ki gen endepandans yo sèlman pou 43 ane, li mache lè l vle, li fè sa l vle. Ah men but e pa, e pa, e pa, e pa, e pa, ban m di w, e se sa n ap pale an la tou wi. Se sa yon moun pa ka konprann nan wi. E pa renmen m pa renmen Ayiti, m renmen Ayiti. Ayiti se yon peyi ki, yon bon ti peyi kòmsi ou ka pran bon ti plezi, ou ka byen viv. But at the same time, ou Ayiti, on jou w oblije fèmen, on jou w oblije ouvri. Lè m isi, guess what? Nenpòt bagay ka pase m isi, li ka pase m Ayiti tou. Men, kote m ka jwenn jistis isi, m p ap jwenn li Ayiti. Gen de se bagay nou, gen moun ki pa ka konprann. Lè w di yon bagay, stop wonfle. Lè w di yon bagay, moun nan gen dwa panse kòmsi se paske w pa bagay. M renmen peyi m. M renmen Ayiti. But at the same time, gen bagay k ap pase an Ayiti, m pa ka asepte sa k ap, m pa ka paske se peyi m ye, m oblije asepte avè l. M oblije asepte pou yon moun jis rete li pran lavi yon moun epi kòmsi it's okay. Si m pale de li, kounye a moun ap di m pa dis, m pa dat, m pa sesi, m pa sela. But gen bagay ki, come on, come on, gen bagay ki make sense. Ou wè 1 an, ou wè 2 an, ou mete l, ou di 1 plis 2, li ba w 3. Gen bagay ki jis fè sans. Moun nan pa ka konprann. Ou gen ou nan yon peyi podyab, e pa la w ta renmen ye, men w oblije ale. Gon pakèt Ayisyen, imajine w, pakèt tout Ayisyen ki kite Ayiti, k ale an Chili, pa Chili ya, Chili. Guess what? E pa bon Chili bon pase sa. Let me tell you something, Chili pi bon pase Ayiti. Pandan yo Chilyen yo pi bon pase yo te Ayiti. Imajine w kòmsi w santi w pi comfortable nan yon lòt peyi ke peyi pa w. No, Ameriken pa konsa. Ameriken pa santi l pi comfortable nan yon lòt peyi ke peyi pa l. Li ka vizite lòt peyi, li ka fè tout sa l gen pou fè pou lòt peyi, li ka gen biznis nan lòt peyi, men peyi l li toujou comfortable nan peyi l, no matter what. Men poukisa nou menm nou pa ka konsa? Nou se yon gwo nasyon, poukisa nou pa ka konsa? E paske jan nou ye an. Imajine w gen moun, gen moun nan, Ayisyen rayi w pou anyen! Pou anyen! Pou anyen! Antouka guys, I don't know kisa m ta di epi kisa m ta fè ankò. Si m te ka fè yon bagay, m t ap fè l. But pa gen anyen m ka fè. Hey! Ayiti rete jan l rete an. But yon moun k ap di m, kòm se pa yon moun, yon jis moun, yon sèl moun ki t ap pale, ki pa menm konn sa l ap pale an, but m pa pral tiye tèt mwen. But antouka guys, e nan, m te vrèman swaf fè ti pale sa avè nou. And mèsi, mèsi, mèsi Guerline Pierre, mèsi kòkòt. Mèsi guys, mèsi. Ou jwenn sèm fè fè sesi pou ou whatever the case is, ou te la ou pa la ankò. Paske kwè nan lavi an kèlkeswa mal ke w fè, kote w fè mal la se la w ap peye l sou tè a ankò. Mwen sèl ki t ap jwenn, m swete ke menm si l ta vin enfimyè, l ta vin nès, whatever the case is, li t ap vin jwenn yon nèg, nèg ke l renmen an, whatever. On moun ki voye mesaj sa ba ou? Paske nan lavi sa w fè a, se kote w fè mal la se la w peye l. Mwen menm m pap dakò pou moun ap vin di oh nap fè manifestasyon entèl deja mouri deja. Ke entèl deja mouri deja. On moun chak moun ka viv m ka konprann ok malerèz la se swadizan li te fè on aksidan ok l mouri ok sa rive ok volonte Bondye swa fèt. Malerèz la te malad li tap soufri ok mezanmi va mezanmi mwen menm se gason m ye poutan m dat gason ap fè pèlen poutan m dat gason pa renmen ap fè pèlen sou la fanm an nou serye mesye. Ok, pou m fini, m pral fini pou m di nou yon ti bagay. Mesye k ap di bagay yo. Kijan w analize yon ka ke yon madan marye, which is sa rive ase souvan, ki gen mari l nan kay li, l ap viv ansanm avè l, wi. Oubyen medam yo bò isi an tou ki gen k al pran nèg Ayiti, ki marye avè yo, ki fè sesi sela ba. Epi pandan l isit la, l al aprann ke misye gentan gen 2 pitit Ayiti deja, avèk yon lòt fanm ke l fè pandan l ansanm ak malerèz la, wi. So èske fi sa gen rezon pou l al Ayiti la, l al foure kouto sou nèg la? Hum? Hum? E yon madan marye ki anndan yon kay a yon moun, k ap viv avèk yon nèg. Tout sa l genyen pase nan nèg la. Epi aprè nan enfidelite misye, l tande nèg la gen de twa pitit deyò, oubyen tout bagay misye pa vle ankò. Li dwe tiye l pou sa? Hum? Mezanmi, se yon plezi m te ka ansanm avè nou. Se konsa m pran yon ti kout pye la, m pral tonbe nan machin mwen lapide nan machin mwen la, m kab wout m ale, m retounen back Miami paske m pa lakay mwen la epi dòmi nan je m pa konn kòman m pral fè fè wout la la. Ke Bondye beni nou, pase yon bòn sware. Oula pata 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 pata. Au revoir.